Roger éclatait en bord dix quartiers. Simon, ensemble avec Boston. D'après divers habitants dans zone zone qui étaient sous place, eh bien, mes chers compatriotes, ils ont fait qu'on c'est après un match football qui tape joué en deux quartiers, ça y Information quelques citoyens partagés, une équipe qui perdit match là, mais qui peuvent les accepter de fêter, s'entendait à zamraler, et puis, bataille pété. Bonjour Marcus, comment la vieille? Bonjour Foucault, bonjour a tout le monde qui est en bas live là déjà, qui vient prendre l'information, qui vient tendre l'analyse, qui vient échanger ensemble avec nous. Depuis qu'on est en live là, nous sommes très contents ensemble avec vous. Faites travail là. Intéressant. Et mes gars, hier soir, c'est parti coup de balle. Nous ne pouvons pas chanter dans la zone métropolitaine là, puisque il y a un gang qui éclate entre bandits dans le quartier Simon, ensemble avec Pelé et Boston. donc Monsieur Sayo, c'est moi qui nous avons ensemble, mm -hmm. mais on est en vivre ensemble. Il y a ensemble, il y a petit balles ensemble, il y a bataille ensemble. Tout les causes sont beaucoup. D'après divers habitants dans la zone qui étaient sous place, qui t'as assisté, six matchs qui étaient entre les gangs, ça sont des matchs entre les gangs, mes amis. Aye, tout le monde, y a été les sous terrain et puis tombé. Et c'est c'est bal où ou, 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 oui? mm -hmm. mm -hmm. ouais, qu'a joué. Mm mm. Ou ouais. Oui. Men, gang yon konen ke, yon pa gen apil opsyon pou yon. Klai. E, pou yon mouri, se swa d'abor la polis ki tou yon akad afontman, uh -huh. ou bien, yon e, infiltrasyon ki fet, yon luyet nan ki tou yon chef, e poske yon ligon di la vek an otorite, uh -huh. ou bien, se nan akad afontman, konton gang rival. Klai. Se gang nan na pa gen apil opsyon. Se twa opsyon. Swa se yon nan yon, yon ki dey do chef la, ki son luyet nan ki tou yon, Soit c'est mm -hmm. un cas d'affrontement avec la police, mm -hmm. de toutes les manières, que la police là, bon, que la police là, que elle a une folle bataille contre gang parce que c'est gang qui a causé insécurité à tout. Mm -hmm. Nous pas dit seulement lui-même non, mm -hmm. puisque gon mm -hmm. l'autre niveau, il y a des gens qui responsable responsables de l'insécurité qui, soit pas alimenté gang, yo, soit passent au lot, ou bien mettent dans une situation pour yo bataille une contre l'autre, tout. Donc, nous savons que ça n'est pas gang gangs avec Mais mm -hmm. gangs, c'est au Kembeza non, c'est au Noué fait tout exaction là la il oui. et la gagner oui. et option affrontement une contre l'autre et vivre ensemble par résoudre problème divergence que gagneux gagnent une contre l'autre non ça va ça, pas ça pas... Peut permettre que dans des contextes il y a une plus fort pour agir mais ça ne veut dire que gagneux suspend gagne de différent suspend, suspendent gagnant de et mais en tant même pas j'aimerais te croire que gagneux ka vivre ensemble parce que gang yo pa gen même intérêt. Ga de nèg la yo fait mafia, et mafia yo fait c'est dans ça au lever et n'importe e, gens ça il faut qu'il fait exaction. Mm -hmm. Et de nèg c'est politique là qui mettait au gang. Donc nèg ça pas gen même intérêt avec un nèg qui fait tout gang. Clair. Qui ouais qui levait tout gang. Donc gen nèg tout ça qui fait gang, c'est policier LT, il fait un il fait action et puis so, ils pas aller à l'inspection générale, ils li décident de faire si ce groupe gang ni boya kali, nèg ça mm -hmm. pas même gang. avè kon lot neg ki debi le leve lan gang. Eksatèmon. E le fèt ke neg yo bagè mè me mè tirè, e yon ak lot, li difisil pou neg yo viv ansam. E le fèt ke yo di viv ansam nan tout, se pwòs ke yo konè li difisil bi yo viv ansam, ki fè ya pwone yo viv ansam. Sa mm -hmm. vè zi, si, se fon toujou atan nou aske, genè mouman, neg yo wetounè nan afontman yon kont lot, pwòs ke on semp ti, me zantansyon ti fon bolakay, ka pou vò kon gè. Kler. Kler. Sa vezi, gang ti si bo avèk gang avin ka, negyo ka ap bwe la, yap manji. E pi, menajon lye tenan, e kyo yon lot e, gen zye sou li, e pi sotan de yon parantan yo, sa soufi pou kout bal sire. Pou bloke tout an zon. Don, gang nan, li menm pa, li pa panse menm jan avèk an sivil, an moun ki normal, e li donk zifisil pou kyo gen menm entere. Don, li fèk li pra, enterer, yon menm entere, ap zifisil pou yo viv ansam, e fòt nou toujou atan nou aske À n'importe e qui le Foucault, il y ait coup de balle y sou a sous l'autre. Il y a des gangs où mettue les le de tourner camion, parce que c'est dans sa vie lui-même. Et en même gang dans tout, chef-là n'a pas décidé de tourner camion, parce que les gonds dans l'état, ou bien les gonds gobeux joie capte l'argent. Mais conseil de soldats qui devant qui expose, qu'on est là qui niveau exposer ou pas qu'à empêcher de tourner camion. Et là le fait, et et pas les tout soldats, le tout chef-là a Parce que il y a des soldats chef-là besoin. Il y a des gros batailles que le bras la donne, il n'y pas capable permettre de tuer Les soldats Et une fois qu'il y a poil dans la chaîne, mm -hmm. il décide lui-même pour continuer de tourner le camion, même si ça va faire un chef l'emplaisir. plaisir. Mm -hmm. ça fait que vivre ensemble n'a pas résoudre le problème gang à gang. Il ne pas de dans le même niveau, il ne pas fait faire le même e bon, intérêt. Mm -hmm. Même si on décide décidé de vivre ensemble, bon, vivre ensemble n'a pas dans l'opinion, mais entre eux-mêmes, Se an pil koncesyon, se an pil lajan, se an pil pale pou ke negyo rive plus ou mwen, e yi pase 2-3 peryode, se ou pati ekout bal yon kont lot. Pase gang nan tou li a l'origin politik, menm sou ta deviv ansam, mm -hmm. yon gen politik la kwa an tan yo, yon, yon toujwa apeseye monte gang yon kont vere, Kler, yon kont lot, paske negyo apvere, negyo bezongen plus teritwa ou menm tou. E, eleksyon, bon, baka di eleksyon pralrive, paske moun yo kaman edem ki le eleksyon, mm -hmm. e, <laughs> Ne an atan dan ke gen yon dat pou eleksyon, an atan dan ke gen mm -hmm. yon karipi, an atan dan ke e gen yon desizyon pou an pou ke yon bay dat, men gen ne ka prepari yo la pou yo gen plus kontrol, plus teritwa, poske yo konen yon sem kou de fil a gangnen ka permette ki yo gen aksè avèk yon teritwa, le ou fin pa se yon teritwa sa ou fè kampay, gen de lòt kandidat pap kapab, poske gangnen pa gang pa yo. Mm -hmm. Tout sa kapjou ya te ala ki yon pechè, ki fè ke, menm sou ta dek viv ansam, neg yo lap difficile pour que yo vivent ensemble me vrai puisque pas les mêmes intérêts. Vous okay. a qui intérêts intérêt politique, y'en a qui intérêt économique. Y'a fait l'argent seulement. vous know, avez tout le trafic et vous a tout qui a des intérêts parce que le besoin chef, parce que le besoin de bloc Ils bloquent les, y'en a tout c'est n'a caché. Oui tout gang. Y'ont yo vont à la police, y'a des policiers, y'ont tout à cacher puis tout gang parce que et seul ils gagnent pour les mêmes qui n'ont gang nan. Donc c'est en bon réalité comme ça. dans les affaires non Foucault. Donc à pile monde Si yo kwen nan pawol gang ki di ke yap vivan sam, yo pa ptire kout bal, yo pa pfe kidnapping, donk so pawol pou fwe ti moun domi poske gang nan viv de sa. E, pa, e sa, e sa. e se paske le viv de sa ki fwe ke le gang tou. Se sa pou moun yo kompren fwoko donk e li importan pou ke nou di yo sa e mba jam atan mwen aske gang nan li kape sou salap fwe ya pwiske se on gang eton et gang. E on Allez. gang sa lini ke l franshi mm -hmm. pou fwe l franshi lini sa li difisil pou kou tounen nan lini nan limit normal la. Clé, mm -hmm. et, et même la politique là tout. Oui. C'est très bien évité même, t'es sauf que une une fait pire que les repasser l'autre, comprendre mm -hmm. Et politiciens ils ben m'utiliser zouti la politique pour voler ou les tu gang dans même utiliser zamna. Mm -hmm. Et presque même bagaille. Ouais. Donc, c'est des bourgeois qui ont enfin franchi barrière ça, faire faire bac là pas, pas facile qu'à qu'il y ait parole ou pas qu'à qu'il y ait une limite encore. Non mon si cher. C'est gaz, gaz, gaz collé. Mon oui. cher Marcus, femme du garçon, on a une grosse panique là. en mm -hmm. base de base swat. Nous connaissons actuellement une équipe swat là avec diverses unités. en la police qui ont frappé depuis plusieurs jours, mais ensemble avec la Médahiti et force multinationale, là tout. Bon, c'est ça, chef-police, là, dit-nous. porte parole là, tout. Il y a mm. bataille contre les gangs, nous même C'est résultat, Naptain. Oui, résultat. Mais, panique-là, qui s'alliait, en pile policière était sous -brinzen. yo, Ils a commencé bataille. Mm. En pile, il commencé dire, question, livrer tout moi-même dans bataille, là. y a pas de bagaille comme ça. Dans le jour passé, y a une bataille qui te pétée. Et puis... ekip swat ki te nan zon gresye le yogan, yer nou tap ba informasyon rap lo, mm -hmm. go polisye ki te pran, alo gon swat ki te pran bal nan piye, e pi fè intervansyon, fè intervansyon pou e koman yo te kapap dravesse anse mavel pou vin pran soen nan porto pres, pwiske nan zon sud la, l'opital yo pa vreman e a la ote parapou avèk fason misye tap soufri ya, e gede koto ka pran bal Markus, ça capable de river ou pas, il n'est pas aussi pa grave. Oui. Par exemple, dans la vente, dans la tête, dans la partie estomac, etc. Mais il y a un côté qui est tellement baissant ou mourir. Il oui. n'est pas 100 à l'étoile ou à l'étoile. Mais quand il y a là, malgré, il a fait un pile coup de fil pour voir comment il était capable de venir prendre l'autre bois. an pil demache te fet, ebyen eh sa ki pase nan dosye ya, yo pat arrive travese al pran polisye sa, ki te blese nan kada affontman, ant bandi, ansam avek, e swat yo. Yeah. E polisye sa, li siye dorsè, ebyen eh a koz neglijans otorite, parce ke kanmen yo te suppose joen, swan ou helikopter ou avyon, degaje yo travese pou al pran polisye, pou vin bayi swen. Mm -hmm. Polisye a arrive mouri Polisye sa ki mouri ya Ebyè divers polisye nan baz Yon myo di kesyon Al nan batay mette kor yo Yon fason Kom si yo devan ban nan pou al elimine Le gang batay kor e am Pou mette la sekurite Bagay konsay ap fon pose sou li Paske si fredam yo akatobe konsa Sil si ka pren bal depi plize Jou lanseye sou espri al pren Pou bayi soen malerezman sa pa fet jiska skil mouri. Dok yo men, akwa bon pou yap livre yo non bata, epi si yo ta kon bagay ki rive yo, pa ge piyes otorite vreman, ki pral pran kayo wa an konsiderasyon ga som, e son ti informasyon nou resevo a maten ya, ebyen, nap mande ya som avek chef polis la, e, premier minis la, kom se li men ki chef CSPN an menm tan, se lik minis interye, Ou pi biye gade policye yo paske lè moun nan batay yon nan garanti ke li kapap gen Marcus se si yon bagay rive li konen li gen pitit li gen madame demen si die vè pitit li pa vre l pasè mizè kont sa l tap batay la se di wè nan la vi mm -hmm. ou tap batay kont gang an tanke pa pakte policye e pou vin mouri institisyon sa pa vò je gade madame Mm -hmm. Les Li et j'ai sou petit tout. Demain matin. Pour tout ça c'est dans gang Et bah c'est déception petit non. Ti ça mm -hmm. rentre dans sac malhonnête. Et puis a là. Pas il a vu nos gros chef gang. Là vinnou parler même j'en ensemble avec tout ça ou la journée jeudi il y a une bataille pour l'éliminer. Mm -hmm. Il bra le dou papa c'était policier il était contre bataille contre gang. men an kondisyon pa pa m vin mouri kwenye el pral ba an rezon ki fel fe nan gang. Mm -hmm. Dok, lè ke lot yo ap batay epi yo wese konsa yo trete yon freyo, yo menm yo ap febak. Yo pa pa avanse fase yo ta pa avanse. Paske pa gen garanti vreman. Si m bon bal, si ke mwen ta viktim, ou bien si m mouri pral kon bagay ki fet apre, pou kapab e defan mim, pitit mwen, pou yo pa pase mal. Mm -hmm. Donk, gason pa mwen, gon situasyon, nan departement la tibonit, e kamen talekon sa, nap gade koman nou kapab, rentre an kontak ansam avek, desir vunes. E, iyer, anko yon lot fwa, moun nan departement la tibonit, spesyalman nan go naiv, Markus, yo te pran la ri. Mh, mm -hmm. mh. ça a fait troisième fois yo prend la rue et l'État fixé ou va-t-il l'école là c'est pour octobre si, top, yeah. Kap vini là quand uh -huh. même si on fixe pour octobre garçon il toute préparation qui fait oui. bon c'est des espaces qui y gang pour éliminer les gangs epi pou l'ekol la kapab l'ouvri nou kles sou sa. Mm -hmm. Nan komoun kabare e akaye gen divers organizasyon ki leve voyou pou di l'ekol la pap ka l'ouvri. Paske mm -hmm. jiska prezan gen kontrole komoun kabare. E nan patopres la polis ap tire kout bal depi plize jou ansama vek bandi jiska prezan pou kon genye y un gros, gros, gros résultat. Mm -hmm. mm -hmm. Il e, ou n'y a pas de nous qui s'est passé dans le dossier. Et malgré temps en temps, nous voyons que ambassade des États-Unis, Canada, etc., dans l'aéroport où seul l'ouverture, a présenté diverses lois matérielles ouais. par la police nationale. Eh mm -hmm. bien, le département la américain spécialement naïve est encore au-delà béton à l'éveil pouman de responsab nan la polisyon, degaj yo mette sekyurite paske yo men, yo pa kapab akon. Mm -hmm. E polisyon nan departement sa, pasispan di, yo pa ge materyel. Ouais. Mwen te mette ou gade yon vide yo makis, kon sa, ouais, ou va oui. ou ouve zye populasyon, pi liye mm -hmm. toujou, sou dosye si la. E ve plis de yon asyon, a bay, poube yon asya, eske nou men nan la tibonist, se gen nou nan yon banou? Paske, an pi paron la pale, gen materyel ki vini, gen anpil chablen dek vini, e nou men nan a simonis kote yo dekresi, etat si jes, eske nou men, nou pa, epe materyel sa yo pa pou nou tou, eske materyel sa yo, fokè, okay, si popilasyon gade yon dek dan, fokè sa yo a tou se la, nou vetu yo la, ven yo chablen dek nou ba wè, eske nan wè dè, eske nan wè kwa, eske nan wè kak, Fante se te yon di ki e, plis ke mous se te so, ten ki la. Ebe nan mante pon mena, nan mante jistilik, nan mante, ebe, konman nan jen di, ki sa baga la e. Eske normalman, e, plis ke yon pa vle ba yo, anske yon sa wadou ki di nou, yon se yon bagi materyel, plis ke yon pa vle ba yo materyel, eske yon se ti yo koufotab nan espasyon e ya. Eske yon se ti yo koufotab, fante se te yon koufotab, Population. comme on sentit les nous-mêmes sécurité et c'est eux même qui gagnez job ça. des par sécurité il a dit nous pas gagnez matériel les nous-mêmes sous sécurité je dis aux baggibals les nous-mêmes sous sécurité je dit normalement je pas gagnez ensemble de matériel on sens en forme parce que c'est eux même qui gagnez job ça et bien ça si on te gagnez ça que les munis de la caillot

chok sa ou ba nou, sekuite. Nou konen venye okok di gen, mou vini lan, se kestyon de lekol ki ba nou vwi. Nou men, nou fe sa pou nou fe, nan Asimodi, populasyon Asimodi si anan kope, li kope 14 kout, li sil bezou sekuite, li sil bezou fèmaryajan, li kope 28 kout, li fèm mèm mayala, mè kou li ala, si nan kade pye, mè jò tiyan la nou 11 septem, mè kou li ala nou tigèl,

epi fak ki normalman vek, epi tout aktivite yo, pou yo kabak joun moun ane, pou yo rabak praswen piti jo. Men sou dan den, minis etikasyon di, li vran moun ane 4400 kou, li vran moun ti bagay, sa pa kapab, repon ane bezwen yo ane skole, se paran yo ki pou joun sekuite, pou yo abane lester, se paran yo pou joun sekuite, pou yo ale, epi pou yo kabak moun ane mousone, sinon, Ebe, kwa girel, kalma korel. Donk, nan son sa, jwè ti an la nou pase la, pou mwande Paul Ménard, pou mwande Gilles Philippe, pou mwande, kwa mwande jwè ti, ki lè, pas daba e krasè, ki lè, ebe, yapte wan apdeye, pou nyase ou men napton, pou yotin nou ki sa bayalaye, paske, popilasyon anti-polisèdman deja pre, pou mayaj lò. E, nou papkepe, fok nou koutinye, paske nou besye sekwite. Nou papkepe, Fok tou kontinye, paske nou pa gen koutim sa nan la tibonit. Nou pa gen koutim kote se bal gachote, nou pa gen koutim kote se zam, dok ki tounen pi etiwi, dok mek san mouten genyi, kom aktivite, se aktivite agrikol, se plote etiwi, se plote lalo, se plote pimo, se sak toujou ba nou la, jan an poch nou, se sak te pou lfe nou vek, pou nou e lage moun la tibonit, mek pou nyan baga la chanje, dok se zam, se bal, mek pou ske la pouen nan espas, Komisaryen la wakwen, la polis nasyonal, proteje se vi, se yon sa ki fè, se la nou vini. Proteje se vi, se yon sa ki fè, nou vi nman de Paul Ménard, nou vi nman de Juste Philippe, ki lè, yon plan lè. Nou vi nman de Paul Ménard yon zidou, piskè, e men fil gona, komil gona, se sou, se sou sa di lodiè. Don, mè sè a mande, chè chou nou vila, sa k pasè mèm. Don, sè sa, li eksem mè mè mòtan, e populasyon, nou pat kòpè nan rouman, nan koutivye nan mouman, jouska na na se, nan na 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 wale se pou nou eske de degye, yon san wote vre, pou yon ki te premye oktob la arive, pou l'ekol ta ouvri avek gang nan Atibonit. Men kouvilasyon Atibonit se nan deja di, yon pa pren gang nan Atibonit, yon pa pou episite l'ekol, premye oktob avek gang nan Atibonit, sou grave errewe, ou e zam nan mou, sou grave errewe, se zam pou man yon, epi mounen yon bon gouteri, mounen yon bon defi, pandan se degye, se ou mounen na peye, Fanda se da ke se ou mem nan mette alef pou ba nou sekwiti. La sot sa nan ap di, populasyon nan ap toujou ete mobilize, nan ap tope jousk aske nou jwen zan bezwe. E nou pa pre nan parol konke yon bagi materyel an fa, paske yon materyel ti anke. Nou pa pre nan pose pagi bal an fa, paske yon bal ti anke. Si nan gade yon nivou kasonal, si nan gade yon boto kwez, la rejan den ki wap avanse sou gang, e nou men nan la tibodi, sa kwa se, e nou men nan la tibodi, eske nou men nou pa wou tou, e nou men nan la tibodi, eske nou pa wou esponsab, donke, e men la polis, nan tèt debatman, nan tèt avantisman, nan tèt ko dinan, ka touche tou, donke, nan sou sa, populasyon, nan toujou ete mobilize. Donk, Markus, se y chanke wot ap suv la ou, gason? Wè. Bon, e, la tibodi tlan pou inèt, E se yon nan verite pou nan aksepte, jodi a, la tibonit nan m gen l'impresyon li pi pouri ke pa ou prens. Pwese, lè m ap tan de informasyon ki vini sou la tibonit. M mm -hmm. gen l'impresyon ke se solman nan m am lada se michel ou pa tan de gang ap firae. Apre sa, kel se nan verite, li an kou. Bon, nou sonje mm -hmm. ke sa fe pratikman 8 mwa. Se mak tou, se mak tou plizou mwen. Bien sûr, et, et, et depuis n'entrer de dans l'Yankou, j'avais dit verrette, j'avais dit c'est mag pas trop loin. Et c'est mag vin na mi-temps. Vin na mi-temps, et ça fait huit mois, t'es gagné un événement malheureux que t'es arrivé dans, dans, dans l'Yankou, so j'ai six policiers, t'es mouri. Exactement. T'es te mouri dans l'Yankou. J'ai pas présent pas j'en me gagne avec fête. Et le pas j'en me gagne avec fête, con ça, qui s'est arrivé ? Puisque Gerbandi a mené contre la police, a été contre le guerrier. Or, genelman nan gyer, yo sa batay ki pi importan se batay psikolojik la. Kler. De pou kan di an remake ke la polis ap tombe pa ma akonde devan. Li senti li renforse psikolojikman, e li plus gen anvi kontinuye avanse sou la polis ke et, li fe bak. E, pa bilikou. Paske le sa, i bin wè ki la polis an pa reprezenten an, la polis an pa gen fos ke li dil gen en. Sa ve di, ke li se 6 polisye, ke li se 11 polisye, ke li se 12 polisye, men se polis an trope, polis an kouri. an katastrofe ki te komisariya e bandi pou an komisariya fè foto, fè video, voye baye. E dan l'opinyon, voye sou rezo pou mwantre nan ki nivou ki ou pwisan. E sou baye ki pat dwe, jèm rive. E sou baye ki pat dwe. E se yon evèdman an plus ki baye bandi posibilite pou yo kontinye fè raye nan ou seri de kote. Nou soye sakrive nan vilaj la e 12 mars 2021. A patir de lè sa, bandi Nou vin gen izo, nou vin gonseye di lot neg ki senti ki yo pwisan poske yo mette an de wout la polis ki vin fè operasyon kont yo. Mm -hmm. E ki la polis. Le zunite le plis importan nan la polisan, imagine ou swat, yab rache swat, yab rache boyd, yab touye yud mo. Donk sa mwen zi ke, ban di an vilwa ke la, sa la polisan di lwè prezante a, ah, se pa sa, E se sak fèl komanse, e se sak fèl wè prebandiyan pale de la polisi jan vle, li trete polisi jan vle, poske wè polisi apage fos, men sak fè sa, se poske goun lideorship ki apage enan l'Etat, ki fè ke la polisi anan Eta, sak fè li ya. Dok sak rive li an kou la, sis polisi sa mouni, jan wote mouni an, se yo mèm ki vin mette l'uil sou du fè, se yo mèm ki vin denye gout ki yonve se vaz la, o nivou de departement sa. Jan ap diyan ki pratikman pouri, ou pon ti rivye, ti rivye pouri.

E jan diyan, verret le fet ke sa terive nan li an kou, moun oblije pre prekosyon. E kivin fe kou, tout la tibouni tan jodi an lpouri, e mba wè koman pou genyen yon aktivite kap fet nan la tibouni jodi an la pou pa negosi avèk gang yo. Kou? Oh. Pase sou pa batay kont gang nan. Pou negosi avèl? Pou negosi avèl. Sou pa ka batay kont li, koun ya oblije negosi avèl. Sou ki ba joudim ke l'ekol pral ouvre nan depatman kon sa, San ke pa gen e intervansyon ki fet nan seri 2 zon pou mate gang yo. Sou ki bazo dim ki yo dekol pral ouvri e ki yo pa negosye a gang yo pou fasilite ke ti moun al dekol. Po examen evyeman ete fet, se negosyon, ne negosye pa de, se negosye a sok mm -hmm. le gen, nan la tibonit. Oui. Ou ka kompran? Mm -hmm. Se paske, mm -hmm. negosye a syon an ki fet la, se paske gen pitit gang git aprel nan, nan examen tou. Ou ka kompran? Oui. Oui. E, nan komun gant siye, Pwè examen fi lo, ka, sa noure li enes kat jounen joun di ati kapab fèt. L'Etat m'aküs wè mm -hmm. distans gantye apatopres. Mm -hmm. A kwa de bouke, paske mkwè nan kwa de bouke gen, genye e bureau, Ministèl Édikasyon Nasyonal. Mm -hmm. Ebyen, kwa de bouke pedi depi 1900 jamè nan kesyon teritwa mm -hmm. pedi. L'Etat prèmachini li montè peti yon vil. I travesse kenskof. Mm -hmm. La ou tombe jist anpred sud-es. Pou rentre bodari, pase tsyot, refile desi. Nan anko, pou mm -hmm. vin pase foret de pe, oui, e pe. Pou tombe nan galet fon veret. Pou pran solet. Monte e, e en tom, desen moun desan de fapèdi pou tombe nan galet fon parizien pou yon mm -hmm. fè examen. Meta pou ou dekoupe. Oui, imagine ou, imagine ou, espace gant siè pa ou prens. Mm -hmm. Ta mèm tret minute, non? Ou nan oubija pou fe la, ou ta koupe. Pou lè ta fe plis pase 14 et dan ap kouri machin. Men mm -hmm. gen de kote se moto tou. Eksatèman. Gen kote se la possible. e moto. Pase, swa pa se tout pa de e sa e pou al tonbi e, tou moun. Gen kote e moto li e pa gen a fe machin, non? Pa gen a fe machin. Donk, si moun yo euh... diyo se a machin yo fel yon nan man si, gen kote se pi ou pou metate. Kler, sa se si. Gen kote se pi ou pou metate pa gen a fe machin. Ki donk, sa vezi mwen menm, si l'Etat di ke l'école pral ouvri, e ki pa e dan l'interval nou pawe ke opéasyon ap mène kont gangyo, sa mm -hmm. vezi ke l'Etat goun an tant avèk gangyo. Paske, goun imaj ke mwen panan semen nan la, li fèm reflechiv e fouko. Panan ke yo zim tel zon genye opéasyon kap fèt laden, nou ese match fútbol kap jwè, tout mwen ap prèplez yo. Donk, koman pou zim ke tel zon li anba alèr, paske gen e Opération qui a mené et puis en même temps, moi que c'est match football qui a fait championnat, tout gang à l'aise. Donc, maintenant, est-ce que pas gang effectivement autorité avec gang pour pou, pou mm -hmm. que l'école là jusqu'à ouvrir? Donc, si gang entend ça, mais qui a une opération pour déchouquer gang? Si gang entend ça, et que moi, lui permettre que l'école ouvre, malgré Jean est-ce que il a une l'opération réellement pour déchouquer gang? Oube, eske se son tan apren pou ke nou fè negociasyon de fè a gangyo pou fasilite? Alors, ke gangyo mèm yo depose les ame e permète ke bakwene eleksyon vin fèt pi devan? Mamone, eske se vre negyo sou fè operasyon? Oube, eske negyo tout son tan ya baytèt yo pou ke yo gen akse de fiktif pa apwa misyon multinasyonal la pou ke finalman yo atake gangyo nan baz yo? Makis, mèm mèm, e pa fote mèm apre dou san komaten ya. lorè politisyen dò kou rishita, politisyen nan peyi da iti nou telman, mwen fam zou mwen pa san wot, mwen klan seman vò mwen mwen pa san wot, pe yon mwen te kwentou mwen mwen pa san wot, par rapport vek la plupak pe pa isye. Wè. Ouais. Pasè, mwen klan seman vò, mm -hmm. jom mwen bagay la p'mache oui? la, kompren bien wè, jom mwen bagay la p'mache la, negyo ge bou yo rivo 2025, Pou yo, pra, pou yo rive nan mouman pou yo fè eleksyon ap di titan 3 piti yo pa ka fè eleksyon paske yo tenan perdi tan monte desan nan kesyon ensekirite patati patata bien ke wè, se bon bagay serye vreman ka pregle paske jiska prezen se selman nan patopres yo ba nou o sinyal me nan lot depatman yo di nou ki gen gang yo nou pou kon wè prezen se la polis vreman mm -hmm. e non solman sa tou populasyon an si sa te fèt Ou tap wè sa? Yo tap vin di sa apa, yo pou ko jam jwen an ena departman la tibonit, se te dezyem departman yo te mette etadi ou jansou liwi. Oh, Ouwi. Me yo la yo nan la ria, paske lodi ou prel bayi paran la jan, 20.000 goud, kounya la nap jwen mwayen kanmen, paske sou kapap jwen mwayen pou pase kote paran yo pou bayi chak 20.000 goud ou kamet sekirite tou. E sa ki e portan pou populasyon an se sekirite Lo fin ba li vemi l goud makis Li prale nan manche ou bien E dne pa djan sityasyon e La pa chete ka e La pa chete liv La pa chete toal uniform Sal ka la fe lap fe ansan ak li Men l el fin gen tout bagay yo net Ok pou l voye ti moun nan lekol mm -hmm. E pi Li pa ka soti Non kat se pou l travese al non lot Ou biye, uniform nan sou timoun nan premier jou l'ekol la, epi boum yo debloza epi te gang ki te sou out la ki te empeshe pou la l'ekol nan ane pase ya, mem gang la, pi, sa la epi batay epi te timoun sa apren bal. Mm -hmm. Kounya la, sa ki pi importan, eske se bayi 20.000 gout la ou biye bayi sekirite ya? E ou kapabwe, neg yo plus fe propa gan pou kesyon 20.000 gout la ke sekirite ya? Oui, si tout un oui. département la tibonite, l'école ferme depuis plus de des ans. L'école pas fonctionne. Ouais. Pour ti moun dans l'école, y pays. Même son pays en un peu de fait comme ça. Non? Pour ti moun dans l'école, c'est en coulet Si on si si et et et, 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 et Marcus, Mm -hmm. pou ekri leson, paske li baka ave konvalis nan dol, yap kone l'ekol lison ti, gang nap kone. Mm -hmm. Ou ka kompren nan ki ni, vwo departman rive? Eh, non, departman ma... san ki net. Mjou se solman, sou pran zon ni Mablad, Saint-Michel, mm -hmm. mm -hmm. e, ou pa vreman tande, ke gang ap fera e fe video, fon seye de exaksyon, E la mwen genyen yon moun kakien balav la ki di li men, aparamant se se Michel Lapviv, ke mm -hmm. se populasyon ki pren responsabilite li. Se vre, anpil kote ou patan de gang anferaye, se pwoske populasyon li konstituye de brigade autodefense pou evite ke gang feraye nan zon pa yo. Mm -hmm. Anpil fwa tou nan kek zon, se pa apwa jan zon nan fet la tou ki kon favorize ke populasyon li mene bataye sa kon gang yo. Exatement. Se pa tout zon, e de zon ki, mm -hmm. mm -hmm. ki pa gen tou apren tri soti, e de zon son ku vet liye, sou desen la don, yo ka tou fèm ou an ba, pou e, la pa ka remonte anko. Dok, kom tout zon pa gen menm, e konfigurasyon pa fet menm jan, batay la pa ka fet menm jan nan tout zon. Men, donk, moun mam la, se Michel, kapab gen strateji pa yo, e ke realite zon nan permèt ke yo monte, mm -hmm. men, li pa ka konsa tout kote. Mm -hmm. Malourezman, mwen menm, mwen sa tris ke, se pa nan gona, i v nou ke ban diyo ap ferayi, Mais le fait que les bandits il contrôler l'Esté, mais vous pouvez contrôler Enrique. Vous mm -hmm. il contrôler les Gonaïves parce que monter des n'a pas qu'à faire n'est qui Ça veut dire que vous n'êtes pas obligé de vous Mais le fait que vous êtes capable de il vous pouvez contrôler les mêmes gens avec pas obligé de danser. dans ces mains à faire. Mais le fait que vous le fait vous avez accès à Lyoncourt. Vous avez accès à Lyoncourt. Vous pouvez déranger ces mains. Le fait que vous avez accès avec Syrivier, il n'y a pas de problème. Vous va déranger tout le monde marchand des salines claire son bagay konsa son bagay konsa le kounya la moun ki otorité dans zone sa yo même yo ki nan de l'autre possibilité pour y aller la kayo hélicoptère ou bien ba kone yo ou l'air bi 40 na gang yo tout mais mm -hmm. gang yo jeyo ay la nan antibonite lan yo, yo pouril net donc kounya la gouvernement ni même faut choisir une option yo. si l'a choisi option négocier gang yo il pas besoin honte il a besoin honte mm -hmm. <laughs> Kwa tout moun konen kon negosya So kap fè la gangyo, <laughs> gangyo Efectiveman ta arrive metè zama A te, pwoske ki sak pi importe Ou final Sak pi importe ou final se ke Pag en kout bal kap tigè tout kote Ki empèche ke peyizan al travaye la te Ki empèche ke eleve l'ekol Ki empèche ke gè aktivite Ke populasyon vake libreman aktivite la. Debi sa ka garanti E pey importe fason ko chèche garanti la Pey importe fason La fin justifi le mwayen Et depuis qu'on est arrivé là, le moyen qu'on a pour arriver là n'est pas plus important que d'arriver là. C'est ça, c'est le résultat qui est important. Donc, à un certain moment, il faut dire tout. Bon, si je ne me bats pas contre le conseil de côté, mais il faut me négocier avec. Et de toute façon, on me négocier avec les gangs. de gang. Par contre, moyen pour résoudre le problème de sécurité de manière générale? Sans qu'on ne ou pas négocier avec un parti gang. Il gangs a obligé de négocier avec eux. Parce que n'a pas assez de moyens pour le moment, pour batailler contre tout gang. Et même... Sou remonte an 2004, Foukou. Gede mouman, mouni e konsey avè konsey yu de chef gen. Makis, papdou. E pa mwen, yo bagen nou. E pa mwen, yo bagen pa nou. Pase, mm -hmm. lè pou yo ponzou aksyon, yo mè tout fos yo. Sa yo fè ki nan entere yo a. Mm -hmm. Yo, yo mè tout fos yo. E pa mwen, yo bagen nou. Mwen mwen, yo bagen mwen. Yo tapo go vengè volontè ya, mè yo bagen mwen. Mwen men, mwen men, kote ma avon foko, mba fin kwe ke negyo gen mwayen tout bon vri. Lem di pa gen mwayen, ne yo ka gen materyel, ne yo ka gen ket gen polise, mm -hmm. men psikolojikman eske negyo prepare pou sa? Non, sa son lot bagay. Eske negyo gen ase polise ki vle al batay? Bon, l'esensyal se prenson polisye. <laughs> ki vle al batay, panso gen polise la, negyo apten bayden ni. E li bewa l moun, yon e bot kote bou. Non, sa son lot bagay. Panso gen negyo akapten program bayden, yon be kap ki mm -hmm. sou rezidans. Madame Niapton, nil gen pit sit. E lor gade ki jen tretman yi, e pou an seri de polis e ki mouri sou chan batay, neg la gen an seri de risk, jen dap zil mate yon, mm -hmm. ke yon pap kouri pran. Sa mi fè ke ou pa gen ase mwanyen. Mem polis e ken yon kvin na. Mm -hmm. Yon pa vin mouri konsa konsa. Yon pa vin mouri konsa konsa. Wap pou a chak fwa yon rappele la polis, ke se bakop, yon bakop la polis. E eh ba wap mm pou -hmm. a lev anon. Yon la pou yon bakop la polis, men yon pa la pou yon sou fron operasyon. Makis. bon sais pas d'accord si a arrangé yo bien arrangé au ça. en deux caillons président ou ou en un dernier moment nous est ouais. là pas qu'un y politicien pas faire le pays d'haïti pas qu'un la police pa ouais, e e pas qu'à parce que si naguère a arrangé au en 21 siècle yo met un somme yo mange un président dans la caillie pas a pas fait pas pas fait si on veut mettre la sécurité, mettez-le. Là, pour vous monter moral, les monte pour pou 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 vous faire lobby, les pour vous monter campagne, pour capable assassiner le caractère au monde, là, fait. le Eh bien, même force ça nous gagner pour nous détruire, Fait même force ça, virer en positif pour nous détruire, pour mettre la sécurité. Même, n'importe pas moins. N'importe quelle jambe virée, ça la position pas moins. N'importe quelle jambe virée, c'est pas moins. N'importe quelle jambe virée, pas ne pas comment pour nous gagner la sécurité dans tout le pays, ya, sans mm -hmm. négocier mm -hmm. en partie dans la gang.

policiers arrivent et à cause de manque soins. Marcus, mon oh. autre dossier qui est extrêmement important, Gasson. Oh. Eh bien, eh, depuis mm -hmm. 10 ans, dans Asoué, hier, alors pour bien dire, mm -hmm. population a mis sur route nationale numéro 3, campé sous Brunzeng, Gasson. Ça mm -hmm. qui a passé actuellement là, c'est parti causer qui même. Depuis ces machines qui tapent essayé de traverser, tout est bloqué. Ape se mette yon videyo pou nou pemet zami, fami tak 609 yo kapab komprenne bi bien koman situasyon a ye. Mm -hmm. Sa ki pase, ebyen, moun yo, masin yo kap travesse grotre le, yo pren yo, yo kwaze yo nan wout la. Yo sezi kle, pwanda yo ap manifeste, kle yo kenbe ret nan men yo. Mm -hmm. Dosye kouran, yo di garikoni, yo pap prangol amen. Ah, oui. Donc, il faut qu'il apprenne à respecter pa la parole. Je ne sais pas si parler ensemble avec vous là. Eh bien, bon, je me de garder une petite image rapide, rapide, et puis nous nou pourrons dégager pour rentrer en contact ensemble avec et Samuel Larose, depuis le plateau central, de façon pour nous capables qu'on plus sur ce dossier si là. Yes, Gassom, gens c'est Jean-Kéob Gadea. Population a bloqué out route là et nous gagnons déjà ensemble avec nous la rose. Bonjour la rose, comment la vie est Comment la situation a Matin matin là, dans le plateau central, spécialement dans la ville Mirbalet, nous avons la route bloquée, nous avons à pied, nous avons chauffeur moto qui a essayé. Gardez comment vous est capable de traverser. Qui s'adocie dossier Bonjour madame Foucault. Bonjour pour monsieur Marcus. Nous espérons que nous en forme. Eh ben, en fait, maintenant, la situation elle-même elle est un petit peu dégénérée au niveau de Bab Latte Central, sous route nationale numéro 3, au niveau de Marouche, Marouche située directement l'heure fine qui est qu à Foudoumou, epi wap desen ou pon teren foutbol, epi wap monte nan moun nan la, moun zarele moun ma rouj, lop desen pou ale o nivou de mien bale. Mm -hmm. Emen, fok nou di madame fouko, popilasyon li men depi yaswa, osan jounan de 10 e, emen, yo men, yo te soubrezeng, yo, yo te kampes wout nasyonal, yo dwa, e tout machin kap eseye desen o nivou por ou por, ou prens, yo tou godre le yo, avek kamyon, emen, yo men, yo kwaze, yo fek chofe, yo kwaze machin, sa ou epi popilasyon akèmbe kli, machin sa ou nan mè ou, yo. yo di se jiska nouvel od, yo evo yon sinyal kler bay premier binis Garikoni ki li mèm te pase instriksyon formel avèk direktèr jeneral la polis la pou yon te kapab monti ansam avèk transformater pou ki kapab alimante enj epi pou yo pran yon transformater ki nan ka fou e pelik ou nivou de vil mè balè pou ki yo kapab alè siye al realimante kouan pou yo e justèman pou ki moun kap viv ou nivou de mè balè las ka ou bas avèk bel adèl te kapab gen kouan e eh ben lè yon wè se nan jwèk kè ap pase yon, se pa jwè di ya direktman, yote di kè ya pèmèt aske e, mi balè retabli kouan rapid vit, e d'ayon moun mi balè nan premiè manifestasyon yo eh yo kè yote fè, e ben yote voun sinyal kler, se pwede sa yote koupe kouan sou Port-au-Prince, e eh bi yote bay avèk uh, gouvernement garikounian yon semen, pou yon kapab fè sa yon gen pou yon fè. Men komoun kompren Madame Foucault, Port-au-Prince avèk mi balè se dè pala a, e ben, jiska se denye, min, piye transformate bo ko ok, jom vini, e bi pepla li men, li gen problem, moun ni bale, moun laska ou bas belade, se de kouan ki ou viv, moun yo men mi ap konen mouve mouman, e ben, set fwa se yo men mi yo suke kou, e ben, sa se yon pati, se penye faz nan plan B ya, Paske yon te dise nan plan B ap gen tout kalite strategi yo men sa son pati nan plan B palin pi yes kote yon moun kabase la men moun pou rentre o nivou de miye bale pandan ap pale la tout machin kap soti o nivou de kap haisyen, machin kap soti gounayiv Machine qui pour paix, machine qui a machine qui a machine qui a liberté, machine qui a Inchmaïsad et Thomas Sik et en fait, la sous Kavajal, Tomod, et bien, machine qui a même pas gen passage pour rentrer dans la capitale pays, pas gen traverser du tout, pour arriver même à balais, parce que population en dans zone ma ou rouge, même plus que jamais déterminé ils sont sous ils campé sous deux pieds militaires, ils bloqué route-là jusqu'à nouvel ordre c'est justement...

nan zon do Montpellik, men malerouzman, pag yon pasaj, ebyen, tout foun zahour, men yon oblije rete la kayo. Men pou vil mi balè, pandan ap pale la, kesyon transport, pou rentre o nivou de port ou prens, pas wakon yon soti mi balè, mantyan la, ale, Port-au-Prince, depuis hier soir tout, monsieur qui a fait bonne garde, monsieur qui n'a pas copé ferraille, n'a la société civile, là, même qui n'a pas une zone trianon, il eh a ben, été bloqué depuis hier soir, 10 heures, comme si on travaillait en rame, on travaillait en an synergie, ensemble avec monsieur qui bloquait les zones marouches là. Ça okay? veut dire pas gagner un passage, mais ça pas empêcher directement, il y diverses petites machines, si des qui sortent dans un lobby de l'épinat la chapelle, des chapelles dans le pays qui déjà par la tête au niveau euh, de ville mien Mais Madame Foucault, l'autre information, comme société civile, comme ferraille, comme top secret, pape dormi, il eh ben, y a encore deux individus, Madame Foucault, prenant un arce, <laughs> puis raide, parce que eux-mêmes, eux... tap tante justement ki te baz gang ki yo tap opere o nivou de kapital piya, pi yo te pren direksyon bel adè pi yo ale atrafè la Republik Dominiken. E ben, monsye, sa akipat gen piyes identifikasyon sou yo, pi yo te kapab identifi yo, e ben, le, e monsye, Back up top secret, ouvrir va pour puis capable de vérifier une série de images de monde que la police mette interdiction pour yon dans tout pays, à côté de eux, yon, puis yon yo arrête yo, eh bien, <laughs> ma bon, moi, je fais un visage de M. bien jam, pose yon qui est ce noué monsieur pas vous voulez parler mais les oui visage à jouer vraiment la photo ou est, visage, je manan, photo yo, est ce yo même yo, mais ils dit oui c'est eux mais pour qui gang ça d'apfonctionner parce qu'on connaît jeune journal monsieur par la question fait vidéo encore madame foucault c'est fait ça à faire tout de suite et puis à jeune baron ça mm -hmm. veut dire que je pense que la femme est pas suspendue les vessels nègre qui a fait mauvaise action en ma mais à mes journal journal toute nègre toutes jeune gens sont d'adieu converti essayer de prendre conscience directement soutenant ça nouer parce que depuis ces plateaux Nou, nou tjekye se zon zan nou fe Vap bo manti Pa gen chapi pou Ekampil moun ga pose tet yo kesyon madame Foukou Ele goun leman Pase de pou pase fou Pa bon moun Ou pase nan zon zan Se si kom se mna gadou Se si pote ou pote tet Ou ale ou ale Ou alve yon konve baron mm -hmm. Avet pa yon manti nan sa E moun bakop firayou e bakop top sekre, yap travay daraj piye, piyo pasifiye zon nan piyo mette la pen an plato sentral se vwe ki otorite yo lage nou ou bandi envaye nou aske yo konen blakaout se sous insekurite, fè nou an se sous insekurite, mm -hmm. ame popilasyon an kampe sou brezangle justman pou ke l kapab, sekurize tete. Madame Foucault pandan an pale la, popilasyon la ou kapab remake pa gen pasaj menm Pa gen passage du tout. Moun yo se eseye, abeseye, gade komyo ka rentre nan laj. Je yi fe forcing pou yo kapab pase. Mm -hmm. E pi yo wey si yo te kapab en kelko so te rentre nan vil mi ba lepon nan ap pale la. Men pa gen passage du tout. Ad gen passage an, an selle kondisyon. Si lo boy la, avek la polis, soti o nivou de Port-au-Prince, ebe ap monte pou vin ansama vek tensor materyo, yo di ke ya bouvouj. Mais ça, c'est la première phase dans le plan B qui commence et en exécution. Mais M. dit directement, pendant le jour, il y a des gens qui comprennent ce qui va passer. n'a n'a pas obligé de tourner pour venir dans la ville. Nous toujours dire là, Mme Foucault, hier, yeah aux environs de 2h de l'après-midi. Donc on a eu un rue la mort, c'est anglo rue après la mort, rue Claire heureuse. et eh bien, population a été bloquée zone-ci là, mm -hmm. avec gros barricades, ils ont fait gros manifestations pour qui ça, parce que à chaque fois la pluie tombée, nous dans avons inondés. Mwen e pa yon person moun ki te vin bal ansan avèk yo, gen yon delege de departemental la, e bi dri koryo lan, e li menm ki te vini ansan avèk yon, baskil pou TPTC avèk yon, yon, yon bouldoze, mwen e la fè konen seprete ki yo brete l o nivou de tou moun, yo vini pou vini fè popilasyon adomi, etan kou, pi yo kapab yo di popilasyon retire barikat da avan, epi yo pral fouye, e san ke yo pa gen yon moun ki pou travay ansan avèk yo, jande mwen mwen.

Ok, alors les populations même comprennent que vous pouvez rentrer, puis mal dans la boue. Pas le patoucher j'ai puis mal dans la boue parce que là, vient, ou, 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 ou fouiller pour lever, pour lever la boue et pour pas gagner, pour pour mettre pour pour pou, pou mettre à terre justement comme un qui pour jere zon nan pou empeshe la boya li men li kontine. Nan, popilasyon, se kom se mi dagadou, se yon difeyo si men sou gazolini, popilasyon nan kapra la mo, e ben mba Boumati, se notab nan zon nan ki devine mete ota, Ou kompon sa mdou la, ki fè, M. Sao, mèm yo soti, on di jan sif, porsè ke e, nou kabab di, mè, oh, bebi kor lan, kom delege departemental, son ek yon sajes la, ka elimi ke tout moun konen, li, li mèm tou li te pale ansama vek M. Si, ou ke li te vini ansama vek Ria, li te vini avek yo, ebè, eh yo retounen sajman. men mba bom anti-populasyon toujou ete soubren zengle yo toujou kampe la idè do barikad yo set frasi pou ke yo kapab fè zon nan ekil rekanal yo e daè e, sa e, e, souleve kole anpe l moun sa souleve kole anpe l moun paske map gade direkt yo manan wou e stènyo Vincent manan mfouko e eh ben yo meton tanke gaz yo meton tanke gaz blokè zon si la wou stènyo Vincent wou sa yo tenkouson wou ki alon kote kre le wou nef Mm -hmm. ben, yo bloke zon nan net paske di ne pa apte alay nan zon za pa nye pasaj en be popilasyon tou bloke net Bon. Mètenan, wou bra blan la, popilasyon deja prepari wou la, pi ou bloké zon sa net, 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 imediatman ou bloké zon sa, gen dijes ki pral paralize, wou mm -hmm. la matinye ap paralize, wou chalma epiralze ap paralize, wou Hamilton Kilik ap paralize, wou Paul Higène Magloire ap paralize, wou Orezan Mour ap paralize, avè de se tout enj preske ki pral paralize nan mouman ki nou pral pale la, e se so ap responsabilite la meri Eh ben, yè, yeah, magistrat, en fèt, fait, délegué départemental la ta explikè, d'aprè sa ke rivren ou potestater, yo mèm yo explikè tak 509, yo di nou ke, ko e, en fèt, fait, délegué départemental la ta explikè ke pa gen la mèri. Eh ben, si pa gen la mèri, eh ben, se yon brad ki yo dwe fèmè, ou kompèndam do la pa gen moun kap travè la dan, fèmèl, epi tout moun konè ke la mèri pa eksistè. Ma pou mènti, madame Foucault, enj son bel vil. Yes, ah, si. E son vil ki gon pase, e son vil ki gon istwar, e son vil ki genye de moun, de, moun de bien kap viv la dan. Mm -hmm. E son vil ki genye en e, pil potensyalite la ka elen. E son vil nou kap ap di e, nan, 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 nan zon periferik ensyo, ou kompren zanm dou la, genye de se touristik ekstraordinary ki manke l'istwar. A ve de, m, m, m baka kompren koman moun yo mm. prè an vil enche jounen joudia, pi ap trete moun kap vive nan enche an pa an pov kon sa. Hmm. Oban, mwen men, e, en fèt, populasyon li men li, li soubren zengne la, justement, pou ki kapap gen kiraj ki fèt nan kanalou, paske debi de gen la pi tombe, Madame Foucault, e eh ben, vil la li men li sanse inonde. Men pou mater an la, o nivou de Kafou, pou mwen pren, nou kap di New York, kote stasyon enche lan li men li ye, e eh ben, nou remake gen diverse machini ki ap chaje, ki ap pren direksyon, Kap Aisyen avèk wè nan met. Pòsè ke wotasyon li men maten pag-en-pag, yo pouk woyaje, pòsè ke wot la li men li bloke pa yon moun di konen e akile, wot la li men l ap debloke. Mè pou kèsyon stasyon nan vil enche se stasyon Kap Aisyen kap foksyone, pòsè ke di ototaksi yo men mè me deja chaje, pi yo pren direksyon pi yon, avèk di Reksyon e, e Saint-Raphael nan mouman ke nap pale la. Manan mfou kon ap suive situasyon sa de bre, e surtout potestasyon moun mè balè nan zon ma ouz, yo mèm ki bloke wout nasyonal lè mè wotwa, panse ke yon dissey, yon yo disè yon sinyal kle, yo vwe bay premier mènes gari koni, pou l kapab kèmè mol, paske se li mèm ki di ke l pase instruksyon formel avèk eh, pou e direktè general polis la, pou ke yo kapab vini ansama avèk transformatèr ki pou bay henj kou wop la de central polis, Ou an, e pi yo pren yon transformante de ki deja pelik, transformante de ya deja pelik, mm -hmm. e ki deja kafou pelik, kafou pelik, la se nan yon pren, lor rentre nan Vilmira, le botan gazolin yo la, bon, men la, sak fe nou patou pren, transporte l, nan baraj la, mm -hmm. en, ki a, ki a, ki a kelke kilometre, pou kon pren zanm mm -hmm. nou la. Se justeman, ya bay pep la parol, pi yo fe pep la domi, e eh men pep ni bale li, men yo men yo kanpe be sou bezeng yo vaten la, jiska nou velot. En tout cas, mersi yon piloui pou la detay, yon de fou kase, et pou yon lot moment, rete sou plas, ne pot sa ki ta pase, pa ezite mette nou wou kou, pase bon la jounen. Mersi beaucoup, nou sou debye militen, enfin. mm -hmm. ouais, oui? non? non. non. oui. en fòm. D'akor, donc, Markus. La ouz pa la pek otorite ou? Non, mi bie mitna me ou, pek ou militen. Jandap di sa dènyaman, koman pou an kye otorite nou pi? E se pa solmè otorite aktyel yo, non know, me? Mais... An pil lan sa k pase yo, pou ki ap gadi enj jan li la. Kom si yo pa ouwe enj nan li men li merite gen de projek fèl sou li. Yo pa ouwe kom si enj nan li men, ba di tout departement, ba di tout moun seka seka kabajal, seka nan ou plato, seka la sous. Moun maïsad, moun seye de otoritek pase kom depute, ki vin senateur, pa ekzapo moun ta koured moun suplis, ki soute maïsad, ki vin senatris. A djweni. Kom si ou pas an ti gon batay pou ki ou mette fokus la sou depatman sa e notamman sou enj ki se chef liyo depatman. Kom si wakman de otorite sa yo. E lè ou vreman te otorite, lè ou vreman te senate, depute ou te parlamenter ou bien te magistra e ki yo te ge kontak avèk otorite central yo. Ki sa ou tap fè veritableman lè ou te chef la? Konse si yo fin chef yon pari ou ken proje ki fèd sou zon sa yo, gen epresyon ki l'Etat. Bon, aki sa minister planifikasyon servi finalman? Mwen se sa sa mwen bese ekon. Si mwen bese planifikasyon, ki nan budget la republik lan, nou a e kantite koub yo mande pou l'ap beze pou l'fonksyoni. Aki sa tout resous sa yo ap servi men, aki sa minister la servi, e resous ki yo mande pou minister a genyen pou l'travay. Mwen se so, minister sa ta suppose gen de fè de planifikasyon pou sou pa, ou paraponse de poujè sou peyi ya. Mwen mm -hmm. kouman pou gen enche la, Ouais, dans l'histoire, ça, sa Samonio doit comprendre ni étendre. Jusqu'à 1930, 1936, République Dominicaine besoin prend un chuis. Besoin prend pas ça. Oui. Ça oui. veut dire on va ouais, l'autre trois longtemps là, non Jusqu'à 1936, Bata mené pour que on un parti ça même parce que et tes gon réservé espagnol qui était là qui était bâti ville là en façon qui pour eux même ils pensaient c'est pour eux le douille. Leur là où ils ont installé des sites historiques, des potentialités historiques, Mais ça dit. Il e a parlé avec autorité. pour songer que si on baptisait autorité dominicaine, est no capable de dire bon, où est-ce que ça nous prend Bon, il va pas parce que il y a quoi qui signe, qui est qui qui pas qu'à faire. Mais ils ont tellement bien géré là nous là et puis ils viennent passer de couper pour y aller. c'est comme ça. Ça m'est impossible. Donc ça veut mm. dire que vous avez deux zones et en inch. Par exemple, côté tu Los Palis. Jom moun yon foksyone la E kom si nan nou se pou Dominik E se ak Dominik Moun mm -hmm. an pa kakon zon kon sa la Pouta di pouta devlopil e, e pi ou deside pa kou ken proje sou li Men li akis sa minister planifikasyon li men li servi Men makis bom zon bagay Se ki eski vin notet minister atou Bon an nou pou eksem Neg ki sot Minist planifikasyon denye man la Senateri Kabier Se mm -hmm. neg Ki te deja genyen ke si yon volè delko ka peze sou dole. Mem palman te parel yo ke te denonsèl nan volò delko. Mm -hmm. Sa se yon. Dezyanman tou, nan peryode jovenel Moïse te prezident, e pi gade san neglat ap fè nan palman. Un paket materyel yo achete bien chè, mm -hmm. rache mikro, krasè chèz, krasè biwo, brote omè deyo, nap krasè. ki problem moun gen ansama vek materyel yo, m par konen. Mm -hmm. E pi, imetjatman prezident sa fin asasine, ki es ki vin minister, minis planifikasyon, li menm, ki vin nan tet minister sa. Mm -hmm. Loun nanm kon sa vin nan tet minister, sal bral regle, sal gen pou l fe. Paske moun nan pat genan li del pou l konstwi deja. Non l site nan plis mou ve bagay ke bon bagay. Non si te nan volo, e devan kamera la pres, tout moun tap gade, ki sa kap pase, an de palman. Mm -hmm. Koman yap krasi li mè monsan avèk don kato avèk divers lot. Lopren moun sa wal la gel nan tèt minister pou vek ki sa. Sal bral regle, ki pou oje, ki plol dege, i pa geye. Kose, moun do bagay gaso. Mm -hmm. Ou a gede moun nan la vi, e gede parol yu ap djou pa, pa beso to ou ki pou de li. Si, se fak fè yo djou kon sa, si, si. Konsa, pou kalifiye o moun se yon bon lidè, fòk aksyon ke la pose yo, pa diferent de parol. Mm -hmm. Nan peyi da iti, parol politisyen yon bon, aksyon yon yon lot bon. Moulou. E, nepot, moun, ka, moun ki kon ap fè operasyon yo, mm -hmm. grochurije yo pa fouti ki me desa yo, pou fè yo mette yo ansam pou yo match. Jamè, se kom si son grenje wap rache kon li bon deyè. I pa ka fèt vre. tout son SF, bagay yo pa kakole. Yo chakpon direksyon diferant. Donk, jounen jodi an goun lot ekzop anko. Lounen dedzi, liberal pose kandidatil pou pos prezident. Mm -hmm. Ok, lal nan eleksyon l pa bon. Jounen jodi an, yon peyi kote ki ge plus pase, se 5.6 milyon haisyen ki nan gwa mm -hmm. goun. Bagay la di pou yo. Mm -hmm. e Ministè agrikil titonbe si nan men ou, ou menm ki toujou apreche peyi de goch, peyi dispeyi dat, e majorite peyi sa ou, se peyi ki kapab preyan souen tet yo, se moun ki okupe popilasyon yo, mou kapat dal. Yo goun politik, fason yo okupe popilasyon an, kesyon manje, kesyon eksportasyon, importasyon, ba yi sa yo goun fason yo jere yo. Ou de goch, ou de goch, ou de goch, ou de goch, e pi peyi ou pavle we a, ou di ki se imperialiste, kap tou pizi pe pa yisi. Se parol ambasa de peyi sa wapre kom ekzamp pou di minister ou genan men ou nan, son ti minister. Mm -hmm. Men, an tanke moun de goshe, mwamdouj wapen ide alay. Wapen ide alay. Mwamdouj wapen ide alay. Mwen goun moun goun probleman sa mavelou makiswam doudousa. Lye an tan de moun seri de politis se kap tou moun janshal, Claude Joseph, leader charismatique. Maman, mais charismatique, qui sa mot ça veut dire, mon Dieu, papa? Non, Claude Joseph, pas un leader charismatique. Oh, leader charismatique. Un leader, leader. charismatique, c'est, et par exemple, Aristide, à <coughs> un certain moment, même Kounia, il n'y pas besoin de parler en pile pour tout le monde à côté qui comportement pour il y tout le tout monde ça pour fait. Et si on qui a campé devant un peu, il monde à parler, et puis, il pas même besoin d'un casse école pour le pour communiquer <coughs> à l'école. Claire. E Claude Joseph pa nan dimensyon sa, Moise Jean Charles nan plus pa nan dimensyon sa. Oui, Et... Moise, plus ou mwen kon certain karism, men mm -hmm. lòzik karismatik sonèk ki gon effluens ke lò ka egzersè sou moun kap suivi. Moun Et... ki bo koupèl ke li... I pa mèm bezon fè trope fò pou sa. E kler, sa mdak wansam avò. E l'idea karismatik la tout. Son moun debout paret pe respektèk. Ou fò ka anton nou wansam avèk lòt ekip la. E oui, bon. so wansam dou la. Fò ka anton nou wansam avèk ou moun ki pa ale nan mèm sensan samavò. Ou qui est capacité vrai pour y de oui. Mm -hmm. Mais si, bon discours, Marcus, gon discours, discours Marcus, ton tige dérange dérangement, mm -hmm. faut que nous arrivions côté, nous chita ensemble avec Marcus pour nous sortir ensemble avec un bagaille. On prend par exemple équipe Trump et puis Ouralé, Madame et, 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 et Michel Obama. Mm -hmm. Quel que soit le problème qui t'es capable de gagner, mais soumettre femme ça en façon de gros républicains, carrément. Chita pale ya, gon fason la p'fet, yo ap jenon wantant. Non selman populasyon wap tende, e moun swa dizan ki ta adverse politik la tou, yo ap jenon wantant. Mm -hmm. Men an peyi da Haiti, seri de lide karismatik ave di, yo moun selman. Se yo jenon wap tende, yo balad. E an pa ki te pepla ave kafe karismatik la, e moun kap suiv nou yo, mm -hmm. pou se ke karismatik la, li vle di ke lopan eto kote, ou impose respes, son pa obije pale. Kler. Kler. Tout le monde respecte, d'accord, c'est le leader, tout le monde a sans pas même besoin mm -hmm. je le voir bien fort. Donc, mm -hmm. ou, tel Castro c'est ton leader charismatique. Aris, ou qu'on est d'accord avec, ou qu'on n'est pas d'accord avec. Mais prévalent pas ton leader charismatique. Mm -hmm. Mais, mais <laughs> oui, mais comme si, il y a des gens qui ont des charismes. Uh -huh. Mais ce n'est pas tout, qui... d on, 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 tout le monde qui... D'ailleurs, on baisse à tous les aspects, comme si on donne tout. Il y a des gens qui sont ton côté, tout le monde respecte. pa rapor mm -hmm. mm -hmm. a jen liye, pa rapor a inisiatif ke la pran, pa rapor a jen l'parle, jen l'parle, donk liye pose, respe, depil pare ton kote. Donk, pou a fe ideoloji ya, gan pil blof ke nek yo baye baye sa. Mm -hmm. Ou as, depil ou nek se ou chwazi kan Haiti, ou baye mbe se pale ideoloji, gwen pou ki sa fukou. Mm -hmm. Poske, logade nan de viz peyi ya, kopren sou tan de saline tap batay, kopren apre, mm -hmm. le vini republik da Haiti, li tou djou ke son peyi ki dwe dirije par des mouns qui ont une sensibilité de gauche. Vous qui ça parce que leur point, liberté, égalité, fraternité, c'est des valeurs de gauche qui ont à la base. Ça veut dire que liberté, c'est que tout est souveraineté, tout est indépendance. Parce que là, des sous temps par la bataille, il était dans liberté ou la mort lui-même, c'était de visible. Parce qu'ils étaient souvent esclavagistes. Et sont soit nous libres, nous souverains, ou bien mourir pou pour ça. Mais après, ils viennent gagner la République d'Haïti. C'est liberté, égalité, fraternité. Ça veut dire liberté assez pour souveraineté égalité c'est pour tout haïtien vive tout haïtien sous même pied d'égalité tout haïtien c'est monde tout haïtien doit même gens sous bout terre mm -hmm. donc tout haïtien pa pas un haïtien go pas un blanc pas un noir tout haïtien doit sauver sous bout de bou terre tout haïtien doit égal égal. et puis fraternité vous veut dire que tout haïtien veut vivre doit vivre tant frère donc dès vous gain trois ça yo ou respecter ap, ou, respecte, ou appliquer ou tout idéologie de gauche là parce que tout le monde qui apprend question idéologique connaît que ce sont des valeurs de gauche Mm -hmm. Donc justice sociale son valeur de gauche de pour appliquer justice sociale le monde ou son monde de gauche et pays d'Haïti pas ka font pas sans ça. Ou pour que qui de gauche a, ki de la, mm -hmm. à de droite là à la question justice là, il qui c'est justice sociale qui pour résoudre problème gang yo. donc Donc faut entrer dans quartier populaire, faire des programmes et pour éviter que l'autre gang pas pas net après ça. Monde qui que j'ai justice pénale, ça veut dire mettez bâton sur vacabon. Mm -hmm. Donc ça veut dire c'est deux approches différentes mais là nan sa nou ye la, se justice sosyal la kou so ven. Ma yonm se si gampil ne kiblo fèk te pren a fè justice sosyal la pou yo fè politik. Ok, finalman ouais, wè kwen se de moun de doat yo e par rapport avèk aksyon yo, e se sot a ptita lè ya la wè. Oui. Disko <coughs> nèk la on bo, aksyon nèk la on lot bo. Kwen yon <coughs> ba e konsav. E kou do, koun ya la, blof sa fòn evite fòn populasyon pa pre la den, on nèk pa bezèn di oul de goch pou oul de goch. I soufi ke lè respekte Haiti, i soufi ke li kwen nan devise beyi ya, li monte pou gam ni an fonksyon de devise Il y a un petit de saline pour le petit de saline non Vous comprenez soit bataille pour soit pour souveraineté pays à mm -hmm. tout niveau souveraineté pour faire manger alimentaire souveraineté territoire pays à pour l'ami souveraineté politique indépendance ou par rapport avec puissance étrangère et mm -hmm. mais automatiquement c'est petit de saline vous bien même dit ça non Vous même dit ça non Donc blof ça et je vais faire petite si parenthèse ça pour dit, vous comprendre que blof ça politiciens a bien baili encore population à comprendre population à comprendre foukou Bon, se nou waj ke jen dap dit alwe ya, mm -hmm. e, e ne kap dirije ou pa kompren ke ge de aksyon pou yo pose nan mouman, pou batal kote sekurite ya, men ge de aksyon tou pou yo pose pou yo mete de proje sou de kote ki pa gen gwen sekurite. Par egzant, departman sot lan, menm baka ton pou mwayo de otorite, menm kouni awi, invite moun yo al investi, invite moun yo al fe de proje sou de departman sot lan par egzant, departman nord-est la par egzant, ou pak a di son departman ki gayak geng. Donc, si vous pas je vous dis commencez à mettre des projets, commencez à encourager des gens à faire des projets sur le département ça, ou pas jamais connais prochaine fois, on a besoin peut-être faire un carnaval. On a faire carnaval là dans le département ça. Et comme c'est un d'alto là, il n'y a pas besoin de retourner dans situation côté, qui carnaval, qui festival, Et comme si nous bâle, il y a préparation qui fait capable de dans l'environnement, lui. Eh, pour nous retourner sous question, ministère de planification. Donc, il y a des gens qui sont politiciens. Mm -hmm. E pi yo arive tombe nan seri de pos. Men, yo fon pat jom go preparasyon ki te fet vre. Mm -hmm. Se sou blof negyote. Pat gan yon te prepare. Paske si yo trete minister sa don, ti minister. Oui. E pi populasyon anan gran go. Kote kesyon libet, egalite, fraternite a yon la men. Oui. Ki kote l basen? E jonsou di la, ki kote l'passe? Paske, de pou ap di liberté, de pou ap di fraternité, de pou rale pati sa, fok nou ka manje, fok nou ka okupe tet nou. Koman l'fè ti, si minister? Mm -hmm. Ou ta pral prezident? Ok. Admeton ke, ou ta arrive prezident. Ki plan ou genye pou kesyon agrikilti nan peyi da iti? Pati chanm gen plan vre. Se sou blof negyo e. E koun ya la, okay. ou ta dil. Men, <laughs> ou te nan la ri, ou ta pmanifeste, population en grand goût etc. On ont posé candidati pour président déjà et mais côté plan ou te gagner dans parti ça pour qui soient pas tout on ou façon pour faire force ou pour faire force pour faire population en comprendre oui. mais pour qui ça va bataille vous prendre tête pays et là m'espérer que alors population va comprendre tout faut faut plus confiance parce mm -hmm. que l'on mm -hmm. a des dans le jacou tout, sous responsable responsable ministère ça, ou ka fait qualité de travail ça, On fait qualité miracle ça, façon à accompagner les paysans, façon que ou bataille dans les que gagnent, gros, toutes les ministres, les présidents, etc., pour qu'ils soient capables d'investir dans l'agriculture, voyager sous paysans, mettez banque agricole, agricoles, permettre de jouer dans permettre de jouer pour les planter. pour qualité combat, ça, eh bien, mon dit misye, son ekpoun baye prezide, se akompanyen peyizan kon sa, ebyen nan lot domen yo kamem, li genyen des eksper ki bako tel kap pemet li ateri en apre yisi. Men, menm li de sa ki genyen Ministre Agikulsionan men la, sa mba rive kwa pren foko, se ke sou kon Ministre Agikulsionan kon sa, epi wè depatman atibon ni klamp depiri kon sa. Fwa k chak semen ou ta kouri deye gouvernement moudi li fol fon jan pou permet ke agriculture est retournée sous, sous, sous département. Parce que vocation que l'Atibonite gagne, son vocation agricole. Clé. Parce que l'Atibonite, la tibonite, genre, réalité par là, son réalité pour faire production agricole sous lui. Donc, yala. si, pas qu'à une possibilité, ça pour paysan on il faut que chaque semaine, dans du gouvernement, dégageons, la sécurité sur Tibonite. parce que que les paysans rejoignent

Ou akman de sekurite pou eleksyon Pendan ke se minister ari kutsu gen nan moun Sa vez ou wakasman yon peyizan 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 Ou wakasman yon peyizan Fon kembe lideyo Lideyo pa ka plake sou nou kon sa non, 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 non. M ramase paket mwen Koz abitan pa mize la vil M prale Me map kito na bra pa pa bodje Paske se li menm sel ki kapab Proteji ou ba ou la vi ak la sante Bojou bo swa tout moun, nap kwa zi nou lot videyo. Ouwe zwa.